gwo mo, ou fè nou wè l. Jounen jodi nan, Moïse Jean Charles pran telefòn li, m rele 99 pousan nan lidè politik yo. Lè m fini m desann. Ou rele André Michel tou? Non, sa son lòt bagay. M pa rele moun ki pwòch avèk pouvwa, se pa yo. Bon, se anfas moun sa yo n ap goumen, monchè. Se anfas moun sa yo n ap goumen. Tande wi. M te mande pou yo te rele Jean Bertrand Aristide, ekip pa l la refize. Paske m gon mo m mete devan, m di tout moun ki kwè ou renmen Ayiti, tout moun ki kwè Ayiti se pou nou, depi se lidè politik ou ye, si n pa make listwa nan moman sa a pou n met on pèp deyò, on pèp ki ozabwa, ebyen nou pral mouri tankou se idyo e n ap mouri tankou se enbesil. Ebyen moman an rive. Menm peyi Rwanda wi, te gon jenosid. Yo te rekonsilye youn ak lòt. Jodi a, pèp la pa konnen si yo tout pral mouri non. Se mwen k konprann sa m konnen plan an. Si depi 2017 m ap di nou men sa k pral rive Ayiti, e paske m konnen plan an. Ou manke mouri dènyèman an. Ekoute, se lanati k mete nou deyò, Bondye ki tou pwisan an. E pa sèlman yo ban nou gaz non. Menm kote m antre a yo kontinye ap tire sou nou. Sitou lè m wè chofè taksi moto an pran bal. Mwen menm, m deplase rapid. M antre nan koulwa. Moun yo rantre avè m. Yo kontinye ap tire moun yo. Gon nan moun ki t ap pwoteje m yo, gen nan ki pran bal nan ponyèt ankò. Sa vle di, m gade gen plizyè moun ki pran bal. E lapolis fè yon bagay. Chak moun yo tiye kounye a, yo pran kò y al avè l. Ou wè gen plizyè moun ki mouri o nivo Petyonvil. M pa tande laprès petèt nou men site non yo moun. Ki kote Petyonvil la? Nan mitan yè nan mitan Petyonvil gen moun ki mouri, lapolis pran yo al avè yo. Men, avan tou, gon bagay m ap di peyi an. M ap di peyi an, se pa yon sitiyasyon jwèt ki la. Se yon gè. Nou nan yon gè, malerezman pou nou, nou pa wè moun n ap fè gè avè l la, men yo la. Kisa gè a ye? Se yon ekip moun ki deside pou yo pran Ayiti nan men nou. Ò nou menm, nou vle montre loksidan peyi a gen rebèl ladan. Nou se rebèl nou ye. Nou se rebèl, nou se esklav revòlte nou ye. Paske nou pa ka dakò. Nan moman sa, nou nan venteyinyèm syèk. Nou pa yon eta pou Lèzetazini. Nou pa yon vil, hein, pou Kanada. Epi yo deside pou yo ap retire nou nan peyi nou. Non sèlman fè nou ale, y ap detwi nou avèk vye manje, kounye a y ap tiye nou avèk yon diktatè yo mete nan tèt peyi an, e ki se yon moun fou. Pèp ayisyen, maten an m ap mande nou, kat kwen peyi a, m tande vwa tout peyi a, men m ap remande nou sa ankò, fè tankou mouvman poko te kòmanse, fè tankou se jodi a nou pral kòmanse mouvman an. Paske n ap pral redefini estrateji yo, non sèlman n ap pral kontinye fè wout nou konn fè yo, men n ap pral tou devan gwo biznis yo.